Nou di ayibobo tout moun, awochenago tout moun, nan non kat fòs kosmik yo ak Mèt Latè. E n ap di w ankò nou se bèt de san. E la, nou pote pou ou yon ti resèt, daprè ou menm, ki vrèman gwo. Kòman ou kapab genyen lajan? Kòman pou vin rich? E w ap gen lajan tout bon vre. Sa zanmi m, pa gen mank ladan l. Menm jan gen moun pou yo gen lajan, yo chwazi travay. E devwa nou sou chanèl la, se pote tout kalite resèt yon moun kapab gen bezwen. E wi, jan ke m di l lan, paske gen moun ki deside fè tout kalite djòb ki genyen, se yon fason pou yo te kapab gen lajan. Gen yon lòt kalite ankò ki chwazi. Sa vle di gen plizyè fason pou yon moun kapab reyalize. Ebyen zanmi m, nou pote pou ou sou chanèl la jodi an, kòman ou kapab genyen kòb. Sa pa gen bagay 2 jou, 3 jou, 4 jou, 5 jou, 20 jou, non, pa gen bagay sa. La pou la, nan jou w deside fè l la. Men avan tou, nou di w kèlkeswa sa ke w ap fè, depi se nan domèn lamaji, ou sipoze pirifye tèt ou dabò. Ou sipoze pirifye tèt ou. Ebyen, kòman ou kapab pirifye tèt ou? Dabò, ou sipoze fè 3 jou avan ou fè resèt lan, pou pa ale nan relasyon seksyèl, pou pa manje vyann, epi pou pa manje ze. Epi pou ap medite tou, pou pase ti tan ou pou kont ou, pou pa nan plede pale anpil. Ok. Si ou fè sa jan ke m di w lan, w ap kapab reyalize sa ou gen bezwen an. Ebyen zanmi m, san pèdi tan pou videyo a pa twò long, men sa ke w ap gen bezwen. Pran kaye ou, pran plim ou pou kapab ekri e fè resèt lan epi vin kite kòmantè pou nou, vin remèsye Echelle de la vie. Ou prale chache yon simityè ki gen yon moun ki te antere ladan l ki pote menm non ansanm avèk ou. Pa egzanp, lè m di menm non, alò menm prenon. Si moun nan te rele Jan, li te siyen Filip, ebyen w ap chache Jan ki mouri deja. W ale nan simityè a, w ap wè kote Jan te antere, ki gen menm non avè w la, menm prenon alò. Ou prale, w ap achte yon bwat poud bebe. W ap achte 3 bouji, yon bouji nwa, yon bouji wouj, yon bouji blan. Ouvè zòrèy ou byen pou pa di wi nou te ba w fo resèt. W ap achte yon riban wouj, yon riban blan. Epi ou prale avèk yon sak. M pa konnen, yon sak. Mezi k ka sipòte kòb w ap pran. Epi ou prale nan simityè a a minwi. Mwen di a minwi. Ou prale, w ap parèt devan simityè a. W ap frape men w 3 fwa. Epi w ap di, Danyèl, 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 ouvri chemen pou ban m pase. Epi, w ap antre nan simityè a. Zanmi m, w ap fè yon premye sèk, epi w ap fè yon dezyèm sèk. Men gen 3 pawòl w ap ekri nan sèk la. Ansanm avèk yon priyè pou resite. Alò, m p ap lage l sou chanèl la, men ou menm ki enterese ansanm avèk 3 pawòl sa yo epi priyè sa a, w ap jis ekri m sou WhatsApp nan nimewo sa a, ki se 47 70 50 88. N ap voye l ba ou. Epi, w ap tounen simityè a 7 fwa nan sans egwi yon mont. Aprè ke ou fin tounen simityè a 7 fwa, epi w ap antre nan sèk lan, w ap resite priyè a ke m di a. W ap resite l 3 fwa. Sou twazyèm fwa a, w ap fè silans. W ap santi yon van ki kòmanse ap soufle w. Ou pa bezwen pè anyen. Pa enkyete w, se prezans espri an k ap manifeste. Epi aprè, w ap wè li parèt tankou yon eklè. Nenpòt sa ke w wè, piga ou fèmen zye w, paske si w fèmen zye w etandone ke ou pè ou pa ka gade li, w ap avèg. Fè zòrèy ou byen. Ou bezwen maji nwa, ebyen men maji nwa. Ou vle gen lajan, ebyen men fason pou genyen l san redi. L ap parèt devan ou, pa kouri. Si w kouri, w ap vin fou lapoula san pèdi tan, nan mwens ke yon minit. Apre sa, lè ou fin fè tout sa yo, l parèt devan ou, epi l ap mande ou ki kantite ou vle. Ou vle 150 milya, ba tan. Ou vle 200 milya, ba tan. Se ou menm ki pral di l kantite ou vle a, kantite ou deside a. Sa se ou k pral konnen, alò sa rete a ou menm. E ou k pral fè valè w depi lakay ou. Si se yon lis zewo w ap fè dèyè yon chif, epi ou ka pwononse li, sa se ou menm. Epi l ap di w, nan 5 an, kisa w ap ba li? Sa se ou menm toujou jiskaprezan. Swa ou deside bay 5 an sou laj ou, sa se ou k pral di sa. Si ou deside bay yon pitit ou, oubyen m pa konnen, oubyen manman w, oubyen papa w, oubyen madanm, frè, sè, m pa konnen, sa se ou menm. Men fason l ap pran moun sa ou deside bay la, pa sou kont ou. Se li menm ki pral konnen kòman l ap pran l. Bagay sa pa enterese w, pa bezwen enterese w, bagay sa pa sou kont ou. Ebyen, lè ke nou fin pase kondisyon nou antre nou de, l ap ba w kòb lan. Epi, apre sa, w ap frape sak la ki gen kòb la 3 fwa. Apre sa, w ap tounen nan sans envès. Talè a m te di nan sans egwi yon mont ap vire. Ebyen, kounye a la, ou pral vire sèk la 3 fwa, e 7 fwa alò, nan sans envès kounye a la. Epi apre sa, w ap resite pawòl sa yo ankò, e ke ou menm ki enterese, w ap mande m, epi m ap voye l ba ou, yon fason pou w kapab voye l ale. Ou pa bezwen pè pou asasen, pou sesi, moun k ap vin kanpe w sou wout, ou pa bezwen pè. Pa gen bagay konsa k ap vin kanpe w sou wout ou ditou. Men lè w rive lakay ou kounye a, piga w dòmi san ke w pa rebenyen. Ebyen, w pral benyen nan dlo ke w ap benyen, w ap mete sèl ladan l. W ap mete sèl nan dlo ke w pral benyen an. Paske si w antre anndan an, w al dòmi konsa, tout moun nan kay la ap malad e jamè jwenn solisyon. Ditou pa. P ap janm ka jwenn solisyon. Kèlkeswa kote ke w ale, ou pa menm bezwen di, monchè, w ap retounen rele mwen. M ap di w, monchè, dezole, ou p ap ka jwenn solisyon. Epi, w ap fin benyen nan demen, si Dye vle, ou mèt kòmanse depanse lajan w, achte bèl kay ou, achte machin ou, fè depans ou, fè sa k nan ide w. Men pou kapab envite, pou kapab rann ou ere, pou pa gen twòp difikilte, ou sipoze fè don nan kòb sa. Ede moun ki pa kapab, fè pòv kado, peye lekòl pou timoun ke paran yo pa ka ede yo, lè konsa w ap jwenn plis benediksyon. Wa va fè plis tan toujou, wa va epanye nan yon seri de pwoblèm. Ebyen zanmi, se ti resèt sa ke mwen chwazi pote pou ou jodi a. Pa bliye like videyo a, pataje epi abòne. Lè konsa, ou fè kè m kontan, ou enterese m pou m kontinye pote lòt resèt pou ou. Pa ezite kontakte m, mwen toujou la pou ou zanmi m. Ayibobo zanmi m, awochenago.